N ap pwofite salye chak grenn moun ki pral gade e tande videyo sa a, kòman nou ye? Pa bliye ou sou chanèl pa w la, chanèl L'homme et Foi. Nan videyo sa a, nou pral pale sou kesyon vwayaj, espesyalman Paragwey avèk Oulougway. De peyi sa yo ki fè fwontyè ansanm avèk Brezil, nou pral pale enpe de yo ke anpil moun gen enterè pou yo kapab fè fason pou yo te kapab antre Brezil oubyen Chili, men yo t ap byen bezwen yon peyi ki te kapab ofri yo yon viza pi fasil pou yo kapab antre. Sa fè konbyen jou n ap pale de peyi Paragwey, men nou pral byen eksplike bagay la yon lòt fwa ankò pou ou menm ki se yon nouvo abòne ki kapab jwenn chanèl sa a, kapab tande si tout fwa enfòmasyon sa a rive sou ou, ou nan bezwen ou kapab fè fason pou w antre nan peyi sa yo. Epi ankò n ap touche kèk pwen sou kesyon vwayaj nan moman an kòman sa ye. Men avan nou ale pi lwen fòk nou ta engra pou nou pa ta remèsye Bondye Granmèt la. Pou gwosè opòtinite li ban mwen, li ba ou tou, pou nou ansanm nan chak videyo. Ou menm ki sou videyo a, kèlkesoswa kote w ap viv la, nou remèsye w e n salye w ankò. Nou di w mèsi paske ou toujou abòne. Nou di w mèsi paske w like. Nou di w mèsi paske w ap ankouraje nou. E nou di w mèsi ou menm ki toujou fè nou santi videyo yo manke w nan dènye jou ki te pase la yo. E nou konnen anpil nan nou konnen Ki rezon ki fè nou pa tèlman poste videyo nan jou ki pase yo? Men n ap travay pou nou pote videyo sou chanèl la pou ou chak jou avèk enfòmasyon ki kapab fè ou rete motive, fè ou konnen ki kote ou kapab ale nan moman n ap pale a ki plizoumwen konsa ou kapab chèche yon kote pou ou gen yon vi ki plizoumwen pa rapò avèk sa k ap pase nan peyi pa nou. Ou menm k ap mande, k ap rele, k ap mande enfòmasyon sou Paragwey. Nou gen plizyè videyo nou pale de Paragwey. Kòman pou fè pou antre Paragwey? Èske li fasil? Nou konnen peyi Paragwey mande pou yon Ayisyen gen yon viza pou ale lakay li. Men, anpil nan nou anvi kite Ayiti. Anpil nan nou anvi kite Repiblik Dominikèn. Men, ki toujou ap chèche sèlman yon raketè oubyen yon ajans de vwayaj ki pou ede nou. Epi, vwayaj la li menm li te ka fèt trè fasil si tout fwa ou te mete konsèy nou yo an pratik, si tout fwa ou te itilize entèlijans ou, paske gen anpil nan nou ki gen entèlijans ke yon moun ki gen pwòp ajans pa li. Men, nou tèlman parese, nou tèlman kwè se yon moun ki kapab ede nou, Piske nou p ap ede moun nan domèn nan oubyen nou pa nan domèn nan, nou toujou mete tout bagay difisil pou nou. Kòman m ka ale Paragwey? Plis dokiman k ap bay Ayisyen yo pwoblèm ki fè yo pa ka jwenn viza Paragwey la, yo pa genyen kont bankè. Si ou pa gen yon kont an bankè, ou pa genyen patant travay, 2 dokiman sa yo yo menm, yo gentan ba w pwoblèm pou w kapab fè demann viza Paragwey la. Men viza Paragwey la, jan ke nou te di l la, ki pa twò konplike. Ou kapab jwenn yon viza Paragwey pou al vizite ak tout fanmiy ou si w ranpli kondisyon yo. Kondisyon yo pa anpil, nou fè plizyè videyo, nou eksplike, nou lage tout enfòmasyon yo sou chanèl la. Men, nou toujou an difikilte. Nan dènye jou ki te pase la yo, nou te jwenn chans nou antre nan anbasad Paragwey la e nou jwenn dè enfòmasyon e nou te akonpanye kèk moun tou. Men, li pi bon lè ou menm ou pale espanyòl, w al dèyè viza Paragwey la. Paske fòmilè a se anbasad la menm w ap ranpli l, yo pa asèpte w ranpli l deyò. Se pandan se tan w al fè entèvyou a, depi w gen tout dokiman w yo pwè, ou rele, ou pran yon randevou, epi yo di w men ki lè w ap kapab vin depoze. Men nou souvan di sa, ou sipoze genyen tout dokiman yo mande w yo pwè avan pou al fè demand viza sa a. E Oulougway prèske se menm bagay la. Yo pa mande yon dokiman ki twò diferan. Men pou moman m ap pale la a, mwen gen moun ki vwayaje Paragwey trè souvan. Gen moun ki ale tou yo ba yo refi paske dokiman w pa prè. Paske nou toujou di sa, si tout fwa ou pa gen tout dokiman yo mande yo, li pa nesesè pou pran yon randevou. Pran yon randevou, y ap mande w dokiman yo, ou pa gen yo, poukisa ou prale? E tikè Paragwey la ou menm menm ou ka fè yonn lay, si w vle. Nou pa gen ase de tan pou nou ofri tout moun ki pral bezwen antre Paragwey sèvis yo, si tout fwa w ka fè l pou kò w. Li pi bon pou fè l pou kont ou. E ou menm tou si w vle antre Oulougway, ou kapab antre. Pa gen yon peyi ki fè fwontyè avèk Brezil, Chili. Si tout fwa w jwenn chans pou antre nan yo, w ap gen twòp difikilte. pou antre nan 2 peyi sa yo. Paske m konnen majorite nan nou se Brezil oubyen Chili oubyen ki vle met tèt pou yon lòt kote ki pi lwen, si tout fwa nou jwenn chans antre nan yon peyi nan Amerik di Sid la, se sa n ap chèche. Si w ap viv kapital, ou pale espanyòl, ou gen yon kont an bankè, ou gen yon travay oubyen w ap travay, ou gen chans pou jwenn yon papye ki sètifye w ap travay, oubyen ou gen pwòp biznis pa w, ou gen patant lan, li prèske pa enposib pou jwenn yon viza Paragwey oubyen Oulougway. Gen moun tou yo mande si w gen yon kat kredi, li ankò bon tou pou prezante. Mezanmi nou pa bezwen pè. Ale dè yon viza nan yon anbasad, pa gen moun k ap met gawòt sou ou. Ant ou jwenn li oubyen ou pa jwenn li. Men premye sa ou bezwen konnen, se dokiman. Vwayaj yo tèlman difisil, si tout fwa nou tout fè efò nou pou nou jwenn yon viza youn nan peyi nan Amerik di Sid la pou kont nou, n ap evite gaspiye kòb pou granmesi. N ap evite al bay nenpòt moun kòb nou pou kòb sa yo pèdi pou granmesi. Trè byento mwen gen pou m fin fè yon ti pale sou vwayaj Bolivi a, kòman sa ye, anpil moun rive, anpil moun echwe, poukisa? Gen anpil moun tou ki pa tèlman renmen pou m pale de Bolivi. Lè m pale de Bolivi, mwen panse mwen pa blese pèsòn, mwen pa di pèsòn moun ale, mwen pa di pèsòn moun pa ale, men mwen sipoze bay enfòmasyon an jan l ye a paske mwen konnen gen anpil nan nou ki renmen travay k ap fèt la. E gen anpil nan nou ki ankouraje m. E chak fwa mwen antre sou WhatsApp mwen, mwen jwenn yon moun ki felisite m, ki kontan fason ke mwen bay enfòmasyon yo e ki jwenn nan verite nan enfòmasyon sa yo, mwen santi m kontan e sa ankouraje m pou m chèche tout enfòmasyon k ap nesesè yo pou nou. Men tanpri toujou ede m pataje videyo yo. Ou menm ki tande videyo sa a, mwen deja konnen ou pral bezwen antre an kontak avè m. Ou pral bezwen antre an kontak avèk yon lòt ajans de vwayaj. Premye bagay ou gen pou fè si tout fwa ou bezwen antre nan peyi sa yo, eseye konnen èske w gen dokiman sa yo, paske lòt yo ou kapab jwenn yon moun ede w fè l, rezèvasyon otèl, itinerè vwayaj, gen lòt ti dokiman ankò. Men, kesyon kont an bankè a, oubyen yon kat de kredi, oubyen yon lèt de travay, si tout fwa ou p ap travay a moun, se ak tèt ou w ap travay, ou bezwen papye travay ou ki demontre w se yon biznisman, si tout fwa ou pa gen dokiman sa yo, mwen prèske wè l negatif pou w antre an kontak avè m si tout fwa ou pral bezwen èd pa m. Mwen disponib pou m ede nou nan kesyon vwayaj Paragwey la. Kòman m kapab ede nou jwenn viza sa a? Ki enfòmasyon m kapab ban nou? Men si w pa gen viza dominiken sou paspò w, ou pa genyen kont an bankè, ou pa gen aksè pou jwenn yon lèt de travay, mwen prèske wè l enposib pou antre an kontak avè m. 50 moun ekri m, se 3, 4 sèlman ki di w yo gen kont bankè. Mwen p ap ka fè anyen pou nou si nou pa gen dokiman sa yo. Mwen kapab oryante nou, men tou fòk nou byen tande sa ke m di yo. Se pa rele m lè m ba yon enfòmasyon, se pa ekri m lè m ba yon enfòmasyon, men pran san nou pou nou tande li. Èske nou gen aksè pou nou jwenn benefis sa a? Paske kèlkeseswa kote ou ye a, ou gen dwa wè yon konpayi ap pran moun, men li pa pran tout moun pa rapò avèk dokiman l pral mande yo. Se konsa kesyon viza ye. Si ou bezwen vwayaje, se mete dokiman ou yo prè, epi aprè, si ou bloke, antre an kontak avèk nou, nou menm n ap ede ou nan fason ke nou kapab. Si ou pa t ankouraje nou, sa n ap fè a, nou t ap gentan bay vag deja. San ou menm, nou pa anyen. Ebyen, nou renmen tout moun ki vle kite yon mo kòmantè. Nou renmen tout moun ki vle mande yon enfòmasyon. Men, eseye mande enfòmasyon yo nan kondisyon ke nou menm n ap ka reponn nou, paske chak jou, nou gen yon kantite de moun k ap ekri. Lè ke nou gentan bay yon enfòmasyon klèman sou videyo a, aprè ou vin poze kesyon de li, nou prèske pa anvi reponn. Wa eskize nou si tout fwa nou poste videyo sa a pou nou di w jan bagay la ye a, men se konsa ke l ap toujou ye. Yon lòt kote tou, n ap pwofite remèsye chak grenn nan fanmiy Lòm Enfo a, chak grenn moun nan ki kwè nan travay nou an, ki toujou ap fè nou kredi pou nou ede yo. Ou menm ki bezwen yon viza dominiken depi Brezil, kèlkeseswa kote ou ye nan Brezil la, nan nenpòt kote ou ta ye nan 27 eta peyi a gen ladann, ou pa gen pwoblèm avèk Lòm Enfo a, viza dominiken w lan, vwayaj pou al wè fanmi w an Ayiti, pou al nan vakans Punta Cana, li deja garanti. Ou menm ki bezwen viza dominiken ki an Ayiti, viza dominiken yo ki an Ayiti, se yon moun ki toujou fè nou favè oubyen ki ede nou mete yo. Se pa nou menm ki la. Dènye jou yo la, nou jwenn ti ratman sou kesyon viza dominiken yo. Men se pa konsa sa te ye. Nou eskize chak grenn kliyan ki pa jwenn viza pa l la. Men nou panse mwa jiyè a la n ap travay kout ke kout pou w kapab jwenn viza pa w la. Menm nou menm tou, viza sa yo nou pa jwenn nan pa pote nou byen. Paske gen anpil moun ki gen limina l nan men yo e ki ta kapab bezwen gentan vwayaje nan vwayaj ki pral fèt la yo, ki pa jwenn chans genyen viza dominiken an nan men yo. N ap travay pou nou kapab pote pi bon enfòmasyon pou ou. Mwen renmen w anpil, sonje sa ke mwen di. Paragway avèk Oulougway, 2 kote sa yo, si w Sendomeng ou pale espanyòl, depi ou gen dokiman sa yo, kont bankè ansanm avèk patant biznis ou oubyen yon lèt de travay, ou kapab antre an kontak avèk nou si ou pa kapab fè pakou a pou kò w. Men si w se yon moun ki kapab fè pakou a pou kont ou, n ap jis voye lis dokiman an ba ou, epi w ap degaje w, w ap regle tout ti bagay. Paske gen anpil moun ki sou chanèl la, se lè yo rive Paragwey, yo rele nou, yo jis mande nou direksyon, kisa m ka fè pou m antre Brezil? Kisa m ka fè pou m antre Chili? Epi nou jis di, men sa pou fè. Epi, tout bagay rezoud. Èske ou menm ou pa santi w se youn nan moun ki te kapab jis fè pakou a pou kont ou, epi aprè lè w rive nan bout wout kote w bloke nou te ka ede w? Li pa fòseman se kòb la pou ban nou pou nou ede w. Ak enfòmasyon sa yo, si w vle mete yo an pratik, ou vle pèdi yon ti tan pou fè tout sa ou gen pou fè jan ke nou di l la, ou ka regle l pou kont ou. Nou renmen w anpil ankò. Non pa m se James Pablo. Ansanm ansanm nou se yonn, ansanm ansanm nou pi fò. Ansanm ansanm nou prale pi lwen. Rete konekte trè byento pou yon lòt videyo.